bon sou manzè menm. Tann dat m ap koze avè l menn, li pa eskatcha lè m rele l, li ap fè stera menn. Jodi a la, fòk m bon sou manzè menn. Jodi a chans mwen ka fini. Wou, fanm nan. Vin ba l ou cheri. Kòman w ye? Jodi a w ap di m wi. Kòman pou m di w wi a? Tann dat m ap filo nan, tann dat m ap filo nan zòn nan la, w ap di m wi. E ou pa prale ou pa di m wi. E m ap kenbe w la menm, fòk di m. Tèt ou pa bon? Kòman tèt mwen pa bon an? Di m wi! Ok, wi. Ou di m wi cheri? Wi, wi. Wi. Ah, m wè l bon sou fanm nan. Oh oh! Sa s on moun fou? Sa m fè la mesye? Fanm nan di m wi m pa mande l prèv. M pa mande l prèv. Sa k fè w vin bèl konsa cheri? Ou menm wi cheri, ou konnen w sou kè m. M pa kache di w bebe, wè spò a li fè w byen baby. Konn sa m vle di w? Wè, wè, m ap revoye w nan spò a toujou. Konn sa m vle di w bebe? Mèsi cheri. Ya cheri. Fè yon ti vire mwen non cheri. Fè yon ti vire mwen madanm mwen. Waw! Baby! E sa wi yo di w la? Kòman malere fè viv? Yo pap konprann cheri. Sa vle di nou menm e boujwa nou ye, pa vre? Yo pap konprann. Waw! Oh! Sa k pase misye la cheri? M pa konnen genlè kèk moun fou. Sa k pase jèn? Cheri. Ki moun ki cheri w la? Bebe. Bon kounya w di m nou renmen la, m tounen vin dèyè kò. Sa fè m la? M di w nou renmen. Oh. Ou pa bon nan tèt ou? Kòman sa baby? Oh. Cheri pa okipe moun fou a tande. M di w nou renmen. Vin pale w. Wè sa m pral fè la baz. Kite sou mwen, vire dwa la bay frè.